Parantèz, m wè gon polemik la ki lanse la. Polemik sou kisa? Non men, Anie Alerte. N ap retounen sou Anie Alerte. Nou te pale de li dimanch pase a. Li te vin Paris, nan yon radyo sè, li te di ke gen rad li p ap mete ankò. M wè ti rad li mete a, m wè gen anpil fanatik ki pa twò kontan non. Poukisa? Se purement de l'hypocrisie. Poukisa yon atis yo ap dirije yo de plus en plus vers des choix pareils, pourquoi quoi? Non, brother, se purement de l'hypocrisie. Banm eksplike w yon bagay. E dat Anie ap met bèl wòb long anba pye, konbyen fwa w te janm wè yo pataje l? Di m yon paj blogè maten an la, ou pa wè pataje Anie. Sa k pase? Se sa, bon ti enfòmasyon. Nou vini nan yon sosyete kote ke se ke ipokrizi gen menm. Èske si moun yo dakò oubyen pa dakò avèk Anie, yo ka bay pwennvi yo anba live la? Non, ipokrit wi. Banm eksplike w yon bagay poukisa. Alezi, alezi. M sonje Darline Desca pandan 5 a 6, 7 an, petèt 10 an, plis, e menm plis, ap fè bèl mizik, ap chante avèk, paske li t ap imite Emeline Michel, se mete ti foula nan tèt, mete bèl wòb long. Pa gen moun ki janm ret sou li. Pa gen moun ki janm wè l. Li just bay dekapotab la, li kòmanse ap bay ti bikini an. Lè w di dekapotab la, kisa li ye? Li kòmanse ap bay ti bikini, li kòmanse ap bay ti tèt pantalon. Ti kote l nan gym l ap met foto. Yo fè menm bagay wè yo te fè la. Yo lapide l sou entènèt la. Jodi a le jou ou pa mete sa deranje yo. Yo tout ap pran ti jòf. Yo renmen sa, wi. Yo renmen sa, men ap fè ipokrizi. Wi, Anie se, Anie plis kon atis. Sa vle di ke Anie se yon imanis, se yon moun ki nan. Se yon atis angaje. Se yon atis angaje, se yon moun ki nan kesyon imanitè. Gen de posti n ap toujou mennen, n ap mande l. Men pa bliye ke Anie se yon atis. Lè w pa atis, gen de kritik ou fè, se kòmsi ou just anvi kritike, ou kritike, men atis la pa bliye l nan mond li. Atis la gen dwa. Jodi a gade e Bianca ki se madanm Kenny West pa egzanp. Ki vini a Paris la. Ou pran egzanp ki ase dwòl. Non, ki vini a Paris, gade Bianca. Kisa l met sou li? Pa gen lanmè a Paris la. Pa gen lanmè non. Li pran yon bikini. Epi nou potko an ete tou. Voilà. Li fè frèt. Li pran yon bikini li mete sou li. Kenny West pran yon gwo bagay li met sou li, pye atè. Li mache, li bouche figi l, l ap asekirite, l ap mache a Paris. Tout moun ap di men moun sa yo fou. Atis la nan sans de kreyativite l, li fon bagay, li imajinè, son atis. Epi mak li ap vann wi. Voilà. Anie Alerte ap bay ou wòb la toutan. Ap fè mizik, yo pa janm pataje l. Kòm pa ipokrizi maten an, yè l lage yon ti bout jip. Mwen m byen renmen l. Avèk yon ti tèt bagay, tout blogè, tout moun ap chèche views yo pataje l. Ou pa renmen l? Non men e la pou m montre w nivo mechanste nèg yo. Nèg yo ipokrit. Yo di Evens renmen l amò. Moun yo ipokrit. M panse ipokrizi a jodi a, fò nèg yo, yo, mesye, ann leve nivo a men. Anie son atis. Anfèt, fò nou di yon bagay ki genyen, se ke wè jan Anie abiye a, e konsa m wè tout jèn fi abiye jodi a. Atis yo se sa, se sa. Non men w ap di atis. Moun yo se sa. Men dam nan lari yo kòman yo abiye? Men lè. An ete a la lè w parèt nan yon tren ou wè kòman medam yo abiye, se ti lonbrik yo parèt, rad yo nòmal. Jodi a, y ap di w wi, y ap lapide Djouly, y ap lapide Blondy. Tout moun wi k ap fè mizik pa, k ap fè mizik e pa foli, men pa bagay. Men ann gade pou wè konbyen jèn atis ki ap pwopoze yo de bon bagay ke yo refize pran. Yo pa pran. Depi lè peyi a kraze, pa genyen yon seri de espas pou nèg tankou Jean Jean Roosevelt, tankou BIC, tankou Belo, pou yo jwe nan Akademi Fransèz, nan Alyans Fransèz, pou yo jwe pou nan UNESCO, pou yo reprezante peyi a nan yon seri de bagay. Ou janm wè nèg sa yo fasil a afiche? Kote kategori moun sa ki toujou ap di nèg sa yo se de mizisyen ki fon chwa pou yo rete nan dimansyon yo a, men yo soufri anpil. Ou panse kòmsi, ou panse Belo fè plis kòb ke Djouly la? Non, pa ditou. Jean Jean Roosevelt fè plis kòb ke Djouly. Lè moun yo trè ipokrit, yo vle kòmsi pou moun nan t ap kreve yon kote, jis pou fè yo plezi, pandan sa yo p ap sipòte l nan anyen. E moun nan, se sa l fè kòm metye, se sa l fè e pou l viv a yon moman de la durée. La, pou gen tout pawòl anpil sa yo, e moun yo ap fè ipokrizi a, pandan se tan yo menm ankò, m di w pa gen yon majorite blòg sa yo, paj. E ki pwoblèm, èske se abiye a, à ton avis, se endesan? Non, se yon atis sa ki, yon atis k abiye k al jwe, e se tou. Mwen m pa wè l gen okenn endesans ladan l. Mwen menm m pa atis, gen de bagay m pa, konprann? Gen de dimansyon, gen de nivo ipokrizi m pa al la. Antouka, gen anpil moun ki pran jòf sou Anie maten an. Ke yo kontinye. Gen anpil ti mesye la, mwen sur et certain ki apresye e ki kontan fason Anie abiye a. Antouka, Anie, jodi a la, se pa menm atis la. Atis la, se yon atis k ap grandi an matirite. Mwen, m gen pwoblèm avèk Anie. Ki pwoblèm ou gen avèk Anie? Anie se yon atis ki gen yon enèji ke nou tout dakò, l gen anpil enèji lè l ap chante, se yon bèt de sèn. Wi, ale. Non, men dèfwa gen de varyasyon lè Anie ap chante ki pa enpòtan. Ok. Gen de, paske si Anie, pa bliye ke Anie ap fè de bagay, si l an toune, Imajine, meton Annie ta gen yon toune, l ap fè 8 oubyen 10 gig. E gen dezòd Annie ap bay, sou twazyèm sware l ap krake. Gen de bagay ki. Non, non, non. Sètadi, pou nou klè sou sa, Kendy. Èske selon ou menm, Annie depanse twòp enèji lè l ap chante? Dèfwa gen de. Li twò emosyonèl. Dèfwa gen de enèji ki pa nesesè. Gen de bagay, kòmsi gen de kote, gen de koub, gen de kote l monte ki pa t nesesè. M konprann ke ou. Men si l nan kapasite l? Wi, li nan kapasite l, men pa bliye ke fò pwoteje. Lè w atis, fò pwoteje. Kòm l ap jwe yon grenn gig, men si Annie t ap fè yon toune, m ba w garanti li pa t ap kapab. Ah bon? Non. Li t ap kase nan wout, li klè. Dèfwa gen l'excès en tout nuit. Gen de eksè ki pa enpòtan, men sa pa retire anyen sou li kòm atis. Sa pa retire anyen kòm kapasite l gen kòm atis. Se yon moun ki trè, li trè bon sur scène, li bouje trè byen sur scène. Mwen, m wè se orijinalite l, mwen. Si, sa pa orijinalite. Dèfwa m di w, se konsa li chwazi jere. L'excès en tout nuit. Vibrasyon kòd vokal la fò w pwoteje l, ou se yon atis. Se yon ògàn li ye, pa Se yon ògàn li ye, gen misk yo ka dechire, gen de bagay ki pa nesesè. Men sa pa retire anyen sou li, kòm moun nou konnen ki konn chante. Mwen, m te wè Annie avèk Tabou Combo, au Zénith de Paris, c'est extraordinaire. En 2018, 57. Se yon talan pur. Yo di Annie tou se yon fanm ki gen anpil avantaj, yo trè avantajez nan HMI la. Sètadi li jwenn de chans ke anpil fi pa jwenn. Li chante avèk Tabou dès son plus jeune âge. Èske se yon chans li ye? Li fè toune avèk Tabou, avèk mesye, kòman mesye rele ankò, avèk tout ekip Tabou Combo a. Li jwe avèk Klass plizyè fwa, Harmonik rele l chante avèk Harmonik. Donk, yo di li trè, se pa chans, èske se yon chans oubyen se pa rapò avèk talan l? Paske anpil moun panse ke se yon avantaj. Non. Pa bliye ke Annie pa nan yon benn. Annie, elle se fait cavalier seul. Oui. Annie, elle est libre. Voilà, elle est libre comme l'air. C'est-à-dire que Annie, li pi fasil pou moun jwenn yon kolaborasyon rapid avèk Annie ke lòt atis yo. Paske lòt atis yo, ke l te Bedjine, ke l te Rutshelle, ki se yon duo, Rutshelle ki se yon band, dèfwa kolaborasyon yo pou yo vini, li pa parèt, li pa osi fasil. Paske yo gen yon staff. Men Annie, m pa menm kwè Annie gen manager. Sètadi, yon nèg ou gen dwa rele Annie la nan telefòn ou, si w se mizisyen, w se atis. Non, m panse li gen yon manager. M pa di w, m pa konnen manager Annie. Mwen di w ke, konesan Annie, yon moun ka rele Annie, yon atis, pa egzanp, tankou Richie ka pran telefòn li, rele Annie, ki diferan de lòt atis. Sa w fè wikenn sa a? Wè. Tandis ke si Rutshelle oubyen Bedjine oubyen yon lòt kèk atis, ou oblije rele Patrick Fabre oubyen ou oblije rele manager Rutshelle la. Men Annie pa gen sa. Annie li lib, li lib kòm lè. Wi, se yon atis ki angaje, k ap fè sa l gen pou l fè. E m panse ke Annie, moun k ap kritike yo, kontinye kritike, epi atis la ap fè chemen l.